Natacha achte chyen li, li rele l Jimmy. M pa gen pwoblèm. Li rele l Jimmy. E s on bèl chyen. Ban m bat bravo pou Natacha. Ok! Nou bat bravo pou Natacha ki achte yon bèl chyen. Men nouvèl ki vin jwenn nou, e chyen sa Natacha achte a la, Natacha gen pwoblèm gason. Nou konnen son moun ki pa fè foulay sou Facebook, ki renmen gason, k ap achte soulye 1000 dola pou gason, k ap achte bagay 2000 dola pou gason, k ap fè gason kado, ki gen foli bay gason rezidans. E Natacha mennen pwòp 38 m kwè, eksperyans gason. Nèg pase, kraze, pa rete. E lè Natacha wè sa, li wè l gen pwoblèm paske Natacha se moun ki gad pòno anpil. E si m manti, m manti apre Donald. Donaldo rele m li di m menm. Natacha, ansyen madanm ni, Boudo, Donald Boudo. Madanm ni gade pòno anpil. E ki pòno l gade se chyen. Lè chyen ap kraze fanm. Se pòno sa yo Natacha gade. Konprann byen sa m pral di a la. Nou wè m pa prese. Nou wè m pa prese, nou konnen m konn prese. La m pa prese. Rele yon fanmi, rele yon zanmi la, Oryè cho nou pa prese. Ou wè la, cho peyi a m pa prese. Jimmy Danger pa prese. Rete la. Rete la! Rete la, ban m fè 2 kout woze. Trè enpòtan. Ou wè la, nou pa prese. Chofè, pa kite moun rale cha. Pa kite moun ba w presyon. Kite cha poze. Pa rale cha, chofè. E, Donald, nou konnen m te nan 10. Donald, m te nan disip avèk Donald, nou konn sa deja, m fè disip avèk Donald, e m fè bakòp avèk Donald. E djaz ki mennen m isi a, Donald te ladann. Donaldo, m konn Donaldo pase Natacha. Men tout pwoblèm Donald la, Natacha toujou ap gade pòno. E ki pòno l gade se chyen kap kouche sa e pa pou sa paske Natacha te gon ti chyen se mwen kap pale mesye ay dosye m konnen menm wi e mwen kap pale mesye Natacha te gon ti chyen e ti chyen an mouri e ti chyen sa se li ki te konn lanbe Natacha yon ti chyen l te genyen ki te konn lanbe l ba l ti zonyon l tou paske Natacha jan w wè l ye la li renmen ti zonyon l tou wi bon kounye a mwen menm m ta gason m ta fè zonyon pou Natacha. Bon kounye a mwen menm m ta gason mesye. Bon kounye a m ta rele lang mwen vye Natacha fanm blad. San anyen san kanpe. Kounye a pa menm ka siye dèyè l byen menm. Bon kounye a ou ta rale kounye a w al fè zonyon pou Natacha. Antouka n ap vanse n pa m di nou sa m pa prese. M pa, ou wè jodi a la m pa prese. Antouka, Natacha te gon ti chyen ki mouri. Li mouri nan fè l fè zonyon pou li. Nan fè l souse pou li. Lè Donald pa vle, Donald di l p ap foure bouch li nan bagay sa. Natacha fache, l achte yon ti chyen. Men kisa k touye ti chyen an? Se lè Natacha pa benyen nan fè live, al dòmi, li ouvè pye l, e sant bagay Natacha touye ti chyen an. Ay nouvèl ki vin jwenn mwen. Premye ti chyen li te genyen an. E se sant anba Natacha ki tiye ti chyen an. E mwen k ap pale mesye. Nou konnen m pa nan bay manti. Se sant anba Natacha, li te gon ti chyen blan. Sant anba l t achte l pou fè zonyon pou li. Li t achte l pou niche devan l. Paske Donaldo pa t vle. Men nan pa benyen, nan fè live, ap danse, ap fè grimas, nan ouvè pye l, ti chen an mouri. Antouka, n ap vini toujou. Chofe n ap chofe. Chofe n ap chofe. Gaz. Lameri m pa gen gaz. Pa mèt de chanm. Lameri pa mèt de chanm. Kite cha poze, cha poze, pa poze, pa pran cha, pa touche cha. Antouka n ap vanse. N ap vanse toujou. Antouka. Ban m fè de kout woze. Men depi w atake m e foufou. Depi w atake m, w atake ak mwen. W atake Simbi, w atake 21 nasyon nan tèt mwen. Depi w atake Jimmy Danger. E pa bliye al follow Diaspora Enpav. E vye afè pa nou. Mwen m gentan fin mennen deja. Enpòtan. Mwen menm konsa m ye mwen menm. M pap janm pa mennen m renmen moun menn. Tout moun se moun, tout moun se moun mwen menm. Moun n ap imilye a li m pran. Nou wè kòm nou ap imilye nèg geto yo, m pran tout nèg geto yo met anba vant mwen. Bon, bon.